Yon bagay ki senp la mesye, sa se yon kontwòl didantite polis ap fè sou Plaza de Armas toujou. Se sa m toujou di nou, wè si n a grave bagay yo. Konprann epi pa fè rèd avèk moun yo. Sa vle di se pa Ayisyen sèlman nou wè. So, pou nou pa fè moun fè tèt cho. Se pa Ayisyen sèlman y ap tcheke. Si n ap gade la, n ap wè menm lòt nasyon tou ke y ap tcheke. Donk nou pa bezwen fè tèt cho. Se kontwòl de dwòg moun y ap fè sou plas la, paske gen anpil dwòg k ap sikile. Epi tou yo tou pwofite fè kontwòl didantite pou yo wè moun ki gen antecedentes ou non. Ok. E depi ou bay moun yo, e ou montre moun yo paspò oubyen sedula oubyen nenpòt bagay ou genyen an, donk yo p ap fè vyolans sou ou, yo p ap di w anyen, y ap just verifye, epi depi tout bagay anfòm, y ap kite w ale. So, pa kite moun k ap fè nou fè tèt cho, se pa depòtasyon, se pa anyen. Men se si ke moun yo gen peyi yo, fò yo jere peyi yo, fò yo kontwole ki moun k ap sikile nan peyi an, donk m pa wè e se yon bagay ki grav ke l ye. Sa vle di, nou pa bezwen fè tèt cho. Sa vle di nou Ayisyen sa yo la, yo te fin mande papye yo, yo annik montre e kat enskripsyon yo te bay nan, yo te bay nan regilarizasyon Pineda, epi yo just kite nèg yo ale, paske e se pa bagay sa ki enterese yo vrèman. E sa la n ap gade a la, se yon lòt nasyon ke y ap idantifye. Plizyè lòt moun y ap idantifye tou. Donk se pa Ayisyen sèlman. Se moun yo gen peyi yo, y ap jere peyi yo. Sa vle di, Ayisyen pa bezwen fè tèt cho. Sèlman toujou mache ak yon pyès ki pou idantifye nou. E lè yo kenbe nou, pou nou ka montre yon pyès ki gen non nou, ki gen siyati nou, e ki gen datos personales. Ok?